amours, kòman nou ye, kòman nou ye, se zanmi pa w Edwansa ki antre lakay ou. Jodi a m vini avèk yon lòt videyo pou ou. Videyo jodi a se yon challenge. Avan yè m t ap fè yonn, Janvier te genyen m, li te pran pòz se li. Gwo bibit se li ki toujou genyen nan tout bagay. Jodi a m tounen avèk yon lòt challenge pou nou. Men avan nou kòmanse map di mèsi a chak grenn moun ki abòne ak chanèl la e ou menm ki poko abòne pa bliye fè sa m konnen w renmen m e m renmen w tou. Nou pral kòmanse, jodi a se avèk ze nap fè l. Ou wè ze sa, li make M. Sa make J mwen S. Sa make N. Sa li menm li pa gen anyen. Sa vle di, m ap fè, m ap mare zye l, li menm l ap chwazi youn, l ap di m ki lèt oubyen mwen menm m ap di w ki lèt. W ap di m kisa pou m pran. Pou chwazi, pou chwazi. Wi. Ok. Moun ki genyen an. Ah, bagay sa bèl. Bon mwen menm m konnen ou nan mwa fèt ou pa vre? Nan mwa fèt mwen ye. Depi w ganye, m ap ba w yon bèl kado oubyen m mennen w al chwazi sa w vle a kado fèt. Chè, kado m vle a mwen se yon fòk se yon kado pou m ka vwayaje. Si m te ka pran avyon pou mwen paske gen kowona. E nan prè kowona nou ye, li difisil pou n al nan peyi. Ebyen kòm m p ap ka ba w avyon an frè m, M ap mennen w al chwazi nenpòt sa w vle. Bon, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm paske se mwen k ap genyen kanmenm. Bon. Se mwen k ap genyen. Bon. Ok. Ebyen tout bagay se ou ki genyen. E yo di lè fi dabò. Pa gen pwoblèm, m ap mare je avan. Oh, nenpòt. Kòmanse baton, m kòmanse baton. Ann ale, m ap tann ou. Ok, avan tou m ap poze yon kesyon. Yo toujou di lè fi dabò. Èske si gen pou mouri ou dakò pou mouri avan? Non, m p ap mouri avan, monchè. Men bagay la. Medam, medam. Lè yo di lè fanm ou lè fi m pa konnen dabò. Lè fanm dabò. E pa nan lanmò non frè m. Oh. E pa nan lanmò. Non se pa nan lanmò. Lè fanm dabò. Nan tout bagay. Ok. Oh pa pete zye m non mezanmi. Non non m ap mare l pou pa wè. Mare l pou pa wè. Konbyen pati n ap fè? Pa gen pwoblèm sa mèt lage. Konbyen pati li ye? 3 pati. N ap fè 3 pati. E sa. Jodi w vini pou mwen. 3 pati a. Ou pa wè non? Non. Ok. Timoun li pa wè. Hey! M pap kite zye w jan ou ye a. Ou konnen ou ta renmen gade kote yo ye. Ee. Ok. Lèt yo, ba zye w la. Ok. Zye w ap pral pran la, w ap pran ee. Pran Pran ze Jezi a pran. J pwen N. Pran l pou mwen. Ki kote yo ye la? J pwen S la. Wi, kote w ye a e ze yo la. J pwen S la pran l pou mwen. J pwen S? Anhan. J pwen S. J pwen S. Mwen pran yon, m pa konnen. Mwen jis pran yon. Bon mezanmi zye m fèmen kòman m ka fè konn kiyès m pran? Moutre! Moutre. Yes! Yes! J pwen S! Ou wè nan de boul zye w. J pwen S. Men ni! Men ni! J pwen S. Yes! Ann ale, bon m mare bouche m. Pa vre? Jodi a te vin ganye, vin pran non. E pa menm bagay. M ap genyen, m ap genyen. Oh la la. Ou mare m di wi. Oh, oh, ou sonje mare m di. Mare m di wi. E vre. Hey. Nou te mare m di mwen menm. M pa t di anyen. J pwen S. Ok. Kounye a ou pral pran ze M pou mwen. Ze M, moutre m kot ze yo ye. Men yo la frè m pa kraze yo mwen tanpri. Ok. Ann ale. Ze M. Tout bagay ou ganye. Epi yey. Ok. Tchaw! Ze blan timoun ze blan m pèdi 1 a 0. 1 a 0 pa gen pwoblèm. Non, ou ganye. Pa gen pwoblèm. Ann ale, n ap pati. Se 3 fwa wi. 3, 3. Ok. Si m rive nan 3 tou m pa genyen. Oh, w ap wè ta pa genyen, ou tou pa gen kado. Oh! Ann ale, ann ale. Ok. Tande se ou k toujou ganye. Se mwen ki toujou ganye. Fè cho bò isi. Moun pa konn ganye isi. Depi w nan konkou l fè cho. Moun pa ka ganye isi. Ouh. Moun pa ka ganye isi. Ranje kò m byen pou m al ganye sou ou la. Ok. W ap pran. Pran menm ze w te pran talè a. Oh. Kòman menm ze m te pran talè a? Menm ze w te pran an, pran l pou mwen. Kòman fè menm non w di m valè ze k gen la ou ban m menm nan? Menm ze a, pran J, pran S. Non, sa pa bon. Wi, m konnen m renmen Jezi, men ou pa ka di m pou m pran menm nan. Pran l pou mwen, pran l pou mwen. Kòman m fè pral pran? W ap ban m yon lòt. Ok, pa gen pwoblèm. Oh oh, bon m pran l deja. Ou bezwen. Ok, pran menm ze a. Ou bezwen pyeje m. Kòman sa? Menm ze a, wi. Kòman menm ze a? Ok. Bondye bon. Pa konnen mwen menm. Oh! Menm ze! Tout pran M. Menm ze, menm ze. M pa nan bagay sa, m pa ka pran bagay deja pou di m pran menm bagay la. Li pa bon, li pa bon. W ap fè koken avè m. Sa la e pa w ap 1 a 0, w ap ban m sa la. Waw! Ann ale. Oh la la. Non. Kounye a mwen vle w pran ze ki pa gen anyen sou li a. Pa gen pwoblèm. Kote yo? Yo la, yo anba mwen. Fò m wè si w te avèg kòman w t ap ye. Ok. Ze k pa gen anyen sou li. Ouh! E konsa Oh, timoun, timoun, timoun. On sèl ki rete, on sèl ki rete. Oh, m konnen men m gentan ganye wi men. Bon, ou gentan pèdi 2, ou mèt ta di m ganye wi. Epi on sèl ou ye. Oh, ann ale. Oh, 2 a 1 m ret youn. Oh, oh, e vre, 2 a 1. Nan penalite ou pa konn wè jan Ajantin M pa nan penalite la mwen menm. Ann ale, ann ale, ann ale. Li ba Brezil lè gade yo pèdi apre sa finalman dènye a ou gen. Ok. Mezanmi nou mare sere wi. Nou pa gen pwoblèm nou prale. Jezi oh. Oh papa Bondye oh. Pa gen pwoblèm. Je m ap pete. Pran ze ki N nan, pran l pou mwen silvouplè. Ze N nan. Ou fini? Anhan. Ze N. N nan, pran l pou mwen. N? Wi. Yeah! Mezanmi nou wèl wi, nou wèl, m poko depozel non, men ni. Kounya la, Ann ale, bon ba nou pa gen pwoblèm. Non, fò m pale, fò m pale paske m gen dwa. Kisa? Ou gen youn, ou gen de. Je m fè mal. Kounya la, kounya la, se, ou konnen ou te kòmanse avan. Ou serye? Kounya la ki, w ap mare m yon premye fwa, m ap pran youn. W ap retounen mare m. Non, non, oh! Bon, ou fè m mare w pi vit. Oh! Bèl pawòl. Wi, sa pa mare Jezi. Oh! Wi, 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 wi. Pa gen pwoblèm. M ap pran de ansanm. Ki genlè wè. De ansanm. Kòman de ansanm nan? Jwèt la de de ansanm? Oh. Ebyen ok, ok. Wi, m ganye a, ou fè koken pa vre? Ou fè koken. Paske, ki lè ou wè? Non, bon, ou tèlman mare je m li fè m mal. Kounye a la w ap pran ze. Timoun, ki pa gen chans jodi a. Anyen an. Jodi a m pa gen chans. Pandan sot fè m li m fò li tou. Jodi a m pa gen chans. M pa gen chans. E pou ap tatone. Non, ekriti a ou p ap wè l. Oh, ou p ap wè l? E vre? Ou p ap wè l? E vre? Ou p ap wè l, se piyay. Mezanmi, se nou pou wè bagay sa a yeux. Ah. M. Ah, m pa t ap pran, m pa t ap pran. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Timoun, Ou tou pa gen kado. Se M m pran, e pa fòt mwen, bon, de tout fason m ta renmen genyen. Non, talè w t ap fè vòg, se ou k ap genyen. Ou konprann? Bon. Men la m twò, se mwen ki genyen. Non, ou konnen, jou lendi yo m pa gen chans. Mezanmi, m sezi. M pa gen chans jou lendi yo. Sa vle di jou lendi yo m pa gen chans. Èske w ka refè l avè m? Pawòl sa fè cho. Non, pa gen refè. Bon, se mwen menm ki genyen. Bon, jou madi m gen chans. Bon, m panse jou madi m gen chans. Sa vle di, timoun nou wè, timoun se mwen ki genyen. Oh! Li wè. Se pa ou k mare m. Non, bon ou tèlman mare m, ou tèlman mare m zye m fè m mal. Jan m wè l vire men l lan. Oh! Epi jodi a tou m pa gen chans, m pa gen chans jodi a tou. E pou di w, e pou di w, e pou di m genyen w. Jou sa yo m pa gen chans. E pou di m gen yon timoun. Bon, ebyen pa gen pwoblèm. M kontan, avè l t ap ouvè kò l sou mwen, se li menm ki genyen. M genyen, m genyen, m genyen, ou pa konn al nan anyen pou m pèdi, sesi. Ah bon? Non, m pa t konn sa k t ap vin dèyè pou ou. Bon, ebyen se ou menm ki vini avèk challenge la. Se pa menm mwen k panse non, ou menm ki vini avè l. Non, men de tout fason, fò w wè, fò w wè tou, jodi a m pa gen chans. Timoun, se mwen menm ki ganye jodi. M pa gen chans. Se mwen menm ki genyen. M pa gen chans. Ou konprann? Timoun m pa gen chans. Li te, m te pwomèt li kado pou fèt li pou m mennen l al chwazi sa l vle. Dayè l pa genyen, m p ap bay okenn kado, oke? Kòm ou konnen nan jwèt la se pèdi genyen li ye, jodi a m genyen, demen mwen k ap genyen nan lòt. Pou nou ale tande frè m, e mwen k genyen jodi a. Timoun, mèsi, mèsi a ou menm ki pral pran tan w, pran san w pou gade ti videyo sa a. Pa bliye ban m like la. Abòne. Ou pa di reste Alò pou fèt mwen. Pataje. Bon nou wè l pa vle di l mwen vin di afè. Pou fèt mwen, kounya la pou mwen k pèdi ankò. Ah bon. Timoun, n ap wè nan yon lòt videyo. Bon, ok, pa gen pwoblèm. N ap wè nan yon lòt videyo, m ap di nou babay e m ap pote anpil bèl bagay sou chanèl sa pou nou, nou p ap regrèt. Mwen di nou babay.